Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Lafaye Luckner. Nou nan Débat de la diaspora haïtienne. Jodi a nou vini pou n pote yon ti videyo pou ou ki gen pou wè avèk youn nan aktyalite k ap pase yo, ki se pwoblèm banditis ann Ayiti, dega mesye yo ap fè, ravaj nou wè k ap fèt ann Ayiti, ke jan sou ultimatum ke polisye yo te bay vilaj, nèg nan vilaj yo, e sa k ap fèt anndan vilaj la pa rapò ak sa nou wè k ap sikile sou rezo sosyal yo, sou rezo yo, sa vin fè nou santi ke nou santi, non sèlman nou santi, nou wè ke Ayiti nan dènye vwa pou l disparèt kòm nasyon. Alò, m pa konnen kisa w panse de sa, Wilner, daprè tout episòd sa yo k ap pwodui nan rezo sosyo yo. M pa konn kisa w panse, kisa w te ka di sou sa. Nou prale brèf, paske n ap fè yon ti videyo trè kout, li p ap two long. Bon, avan m fè entèvansyon pa m nan, m ap salye tout moun, m ap di bonjou, bonswa avèk tout fanatik Débat de la diaspora haïtienne yo. E m espere ke videyo sa yo, n ap gen chans pou nou wè yo epitou pou nou pataje yo avèk lòt zanmi. Ok. E m panse ke tout sa k ap pase ann Ayiti a la, se pa toudenkou li pran nesans. Li gon kote l sòti. E asireman tou, li gon kote l pwale. E cette histoire de banditisme ki gen adwat agoch, ou di mwen nan kat kwen peyi a, se Leta ayisyen ki responsab. Poukisa m di se Leta ayisyen ki responsab? Paske nan yon Leta, nan yon peyi, li genyen pou li fikse des objectifs pou nasyon ke l ap dirije a, de fason aske pou evite pou delenkan, oubyen jan yo rele yo a, bandi, pa okipe yon plas de chwa anndan sosyete a pou enpoze ke Leta fonksyone jan l ta dwe fonksyone. Paske w ap rann ou kont, sa k ap pase anndan lapolis la, li pa diferan de sa k ap pase anndan Vilaj de Dye. Si anndan lapolis la, gen nèg k ap kidnape moun, e pa nèg, gen polisye ki nan kidnapin, gen polisye ki ap komèt dè zak banditis, bon, antanke enstitisyon ke yo sipoze fè konfyans, aksyon sa yo ap pase, ebyen, se yon fè nòmal, w ap jwenn moun ki nan sosyete a, ki nan katye popilè yo, sa p ap vle di anyen pou yo si yo gen zam nan men yo, y ap komèt dè aksyon ki negatif pa rapò avèk sosyete a. Lè w ap gade minis jistis la kanpe, li lanse yon iltimatòm avèk tout moun ki nan Vilaj de Dye. Li di tout moun ki konnen se moun onèt yo ye, sòti nan vilaj la. Yo ba yo 72 è de tan. Il est vrai ke se pa tout moun ki sòti, men sepandan, genyen ki sòti. Si w mande moun yo sòti, de fason aske pou lapolis ka al fè yon netwayaj anndan Vilaj de Dye, vwala ke gen yon kantite ki sòti, gen yon kantite ki pa sòti. M panse ke gen lòt estrateji yo te ka itilize san ke yo pa t bay yon iltimatòm. Vwala ke yo bay iltimatòm lan, dat la pase, kisa k pase? Yo pa fè anyen. Kounye a, se moun yo rele bandi yo, paske pratikman, bandi a se yo k fè bouwo yo. E bouwo yo fè, bouwo yo tounen yon kwòk pou yo, enben kisa k pase? Yo menm tou yo bay lapolis yon iltimatòm de 4 jou. Sa vle di ke se pou montre w ke tout sa k ap pase ann Ayiti yo, se menm Leta sa a ki responsab. Si Leta sa a te pran desizyon pou l te mete nèg yo deyò, enben kisa k t ap pase? Nèg yo t ap sòti wi. Antre nan Vilaj de Dye se pa yon bagay ki enposib. Se yon antre, yon sòti. Mete yon chaloup sou lanmè a, mete de kamyon lapolis nan direksyon sid ki sot Kafou, epitou mete de twa nan direksyon nò bò teyat nasyonal la, sène nèg yo, bay gaz anndan. Elikoptè tou. Elikoptè. Yon elikoptè anlè a, ap siyone, ap gade tout nèg k ap kouri, tout nèg k ap kache. Paske pratikman, sikolojikman, polis la, lè l parèt devan yon inosan, li sipoze kapab idantifye kiyès ki inosan, kiyès ki pa inosan. Paske polis la sipoze gen yon kapasite, o pwen de vi sikolojik, pou lè l gade sa a, lè l gade fi sa a, li wè fi sa a, se yon inosan ke li ye, li pa nan anyen ki mal. Lè l gade nèg sa, li wè nèg sa, li sanble avèk yon delenkan, yon bandi, mare tou. Menm lè l te ka fè erè, men lè yo vin fè depouyman an nan kesyon k ap poze a, li di, ou koupab, ou inosan. Men, polis ayisyèn nan, li pa gen kapasite sa. De se fè, si nèg yo te vle antre nan vilaj la vre, yo t ap antre nan vilaj la. Yo bay mesye yo presyon, men mesye yo pa pran nan presyon. Kounye a se lapolis ki pran nan presyon. Mwen menm mwen pa t wè. Men yo di jounen, le jou menm ke minis lan bay iltimatòm nan, gen yon machin ofisyèl ki antre, yon machin blan, yon djip blan, ofisyèl ki antre anndan vilaj la. Machin ofisyèl sa a, polis yo pa t wè l. Poukisa yo pa t rete l pou yo te konnen sa l al fè anndan an? M panse ke se jwèt nèg yo ap fè, nèg yo se pa yon bagay serye. Men nèg yo nan dwa yo pou yo antre anndan an. Yon ofisyèl, dayè si nèg ap bay ultimatum, paske se pou yo ka al verifye vilaj la, fòk yo wè ki pwen estratejik pou yo travay. Paske se otorite yo ye. Si yon otorite pa ka antre nan vilaj la, kiyès ki pral antre nan vilaj la? Non, non. Sa pa gen anyen pou l wè. E ke pwoblèm, ou konn ki pwoblèm ki genyen? Lè pou bagay yo ta rezoud, nèg yo politize tout bagay. Sa vle di, nan jan w di, yo di gon machin ofisyèl ki antre a, sa vle di se yon otorite, se chèf bandi l ye, li pote zam ba nèg yo oubyen li pote bagay ba nèg yo, se konsa bagay la toujou ye. Bon, pratikman, la m panse ke jan ke yo pale de Vilaj de Dye, jan konjonkti la prezante a, si gon machin, si se ta vre, paske m pa t wè mwen menm, si gon machin, nan moman yo bay iltimatòm lan, gon machin ofisyèl ki antre anndan Vilaj de Dye, machin ofisyèl sa, ki machin ofisyèl ke pou l ye? Èske se anbasad? Èske se senatè yo? Yon senatè kèlkonk? Èske se gouvèneman an? Paske se pa nenpòt sitwayen ki gen yon machin ofisyèl. Men ou pa bezwen konn bagay konsa. Non, alò mwen menm se analiz ke m ap fè. Sa pa vle di ke Se analiz ke m ap fè. Sa mal. Si gon kote l mal. Paske machin ofisyèl la, yon machin ki ofisyèl, si se pa leta, si se pa anbasad, si se pa senatè oubyen depite, ou p ap jwenn yon sitwayen nòmal gon machin ofisyèl. Yon machin ofisyèl, e pa nenpòt moun ki ka gon machin ofisyèl nan men l. Sa vle di ke gon rezon si e ta vre ta gon machin ofisyèl ki antre anndan Vilaj de Dye. Sa l t al fè? E lajan l te pot ale? Yon konsiy li t al pase? Paske yo di m konsa. Pèsonn moun pa konnen. Yo di m konsa nan katriyèm avni an, katriyèm avni an gade sa foul ak tout tip de moun. Te gen mè anndan, legliz, tout bagay anndan. Pè, nèg yo boule kay pè, yo boule kay mè. Sa w ap pale de katriyèm avni. Katriyèm avni. Men Vilaj de Dye a, nou konnen ke se pati ki bay sou lanmè a plis. Ya, wi, plis. Paske katriyèm avni, e nan mòn prèske li ye. Men Vilaj de Dye a se pati anba kote nèg yo domine, yo gen kontwòl la. Wi. Paske sou gran ri a, sou gran ri a, sou bò dwat la, se Vilaj de Dye. Ya, m konnen. Sou bò goch la, se zòn katriyèm avni. M konnen. Men ban m di w, se toujou menm bandi yo, e menm liy nan. Ou wè sa m di w la, n ap pa bliye n ap trete afè bandi, n ap pale de bandi. Lè w gade ou wè tout moun sa yo, e y ap fè va e vyen. Yo konn tout taktik yo, yo konn tout zòn yo nèt. Ou wè sa m di w la, e se sa k fè yo difisil pou yo pran yo. Sa vle di, lè w gade yon zòn konsa, e lè w pran yon mè, yon pè, yon gwoup moun ki la, k ap travay, ki sou kont Vatikan, nenpòt bagay ki pase yo konnen. Se nòmal pou yo repòte yon seri de bagay lè w ap boule kay moun sa yo, lè w ap fè yon seri de zak malonèt. Se nòmal pou kèk ofisyèl antre pou verifye, pou wè ak zye yo, epi pou yo pran de desizyon. Non, Men pa gon zòn de non dwa pou yon moun k ap dirije non nan peyi a, mezanmi. La gon pwoblèm. Mwen menm se pa di m di pa gen nèg k ap bay moun zam non. Se pa di m di sa non, e pa sa m vle di non. Se pou sa e vagabon yo nou konnen kisa k ap fèt nan peyi a. Men, Non, mwen menm mwen rezon ke yon ofisyèl antre anndan vilaj la, sa pa vle di ke se yon bagay ki mal. Mwen si e sèten, si. Pou n ta rive tòde yon tèm ki si enpòtan pou detwi bandi yo. Non, men mwen kòm konprann li, mwen si e sèten. E depi lè ke Vilaj de Dye pa bon an, p ap gen mè anndan, p ap gen pè anndan. E ki otorizasyon pou yon pè ta genyen pou l ta gen yon machin ki ofisyèl? Lè n pale de yon machin ofisyèl, se pa yon machin òdinè ke li ye. Se yon machin ke ou pa ka fouye. Non, talè, se pa pè a m di w ki gen ofisyèl la. Dayè yo gen posiblite, lè yo di, lè yo repòte sa k ap pase yo anndan vilaj la. Ki nivo delenkans lan rive. Ebyen, yo gen de otorite siprèm sou tèt yo ki ka fè de rekòmandasyon avèk Leta ki diferan avèk moun yo ki abite nan zòn nan, tou senp, ke yo pa respekte, ou konnen kòman pouvwa fonksyone. Non, mwen menm, men kote m ye. M ap dakò si yo di m ke te gon negosyasyon k ap fèt anndan, gon machin ofisyèl ki antre nan Vilaj de Dye, m ap dakò. Men si se iltimatòm ke gouvènman an lanse, e pandan l lanse iltimatòm pou moun yo kite Vilaj de Dye, epitou gon machin ofisyèl blan yo remake ki antre anndan, sa a, se pa nan kad negosyasyon. Gon bagay, m pa konn ki machin ofisyèl li ye. Èske se anbasad, tankou jan m di l la? Èske se Leta? Oudimwen, m pa konnen. Men si gen yon machin ofisyèl te gen lapolis la, poukisa yo pa fouye machin ofisyèl sa a? Sa vle di ke se pou montre pèp la ke gon jwèt k ap jwe. Sa vle di ke pèsonn moun pa bezwen fè ka de iltimatòm ke minis lan te lanse a. Paske se jwe y ap jwe. Paske alalimit ke w lan, e Leta w ye, ou lanse yon iltimatòm, ou di tout moun sòti. Yo pa sòti, sa w te gen pou fè a, se fè pou fè. Kisa k pase? Apa moun lòt bò Kafou yo kanpe, yo bloke lari a. Machin k ap sot nan sid, k ap sot nan Grandans, k ap sot nan Sidès, yo pa ka rantre Pòtoprens. E sa k ap sot Pòtoprens pou pran direksyon sid e gran sid, yo pa ka pase. Kisa k pase? Daprè sa ke laprès rapòte, te genyen 2 blende sou wout la, sa k pase? Yo rale kò yo. Rale yo rale kò yo, moun nou rele bandi yo, moun nou rele delenkan yo, kòmanse tire. Pandansetan, lapolis ki fonksyon l, ki wòl li? Se pwoteje e sèvi. Ebyen, apa Kafou bloke, moun pa ka rantre, machin pa ka rantre, machin pa ka sòti, kisa ke yo fè? Alò, se pou wè, lè minis lan di sa, lanse iltimatòm lan, se yo wi, paske yo deja konnen ke yo gen moun dèyè yo k ap sipòte yo, ke lapolis p ap janm antre vre. Alò, an giz de konklizyon, mwen menm, m ap di nou, pèp ayisyen, okipe de aktivite nou, pa pèdi tan okipe nèg sa yo k ap fè de deklarasyon. Kòm lè yo kanpe dèyè devan yon mikwo laprès, yo pa ka pa di yon bagay, yo chache yon bagay pou yo di, de fason aske pou atire atansyon moun, oudimwen atire kominote, atansyon kominote entènasyonal la sou pretèks ke y ap travay. Nou p ap travay vre. Nou menm se nou ki bezwen pran bal nou afon, chache defann nou jan ke nou kapab. Paske il fut un temps, nou te konn defann nou. M sonje sou Nanfi, epòk 87, 88, e ke te gen yon bagay yo te rele brigad de vijilans, kote ke tout moun ap siveye katye yo. Depi yon vòlè, yon moun enkoni parèt nan katye a, fò yo kesyone w, fò w konn kiyès ke w ye. M panse se sèl fason ke nou ka rezoud pwoblèm sa a, se ta mete yon brigad de vijilans sou pye pou nou menm nou fè tèt nou jistis. Paske Leta k ta dwe la pou fè tèt nou, pou ba nou jistis, Leta li enkapab, li ensiyifyan, sa vle di se nou pou chwazi fè tèt nou jistis. Kòman? Moute de brigad de vijilans de fason aske pou nou ka viv an pè, pou nou ka evakye nan aktivite nou, al travay, pou lekòl ka ouvri, pou tout bagay ka fonksyone nòmalman, pou nou mennen yon vi pezib nan vilaj la, pou nou chase tout moun ke k ap kreye pwoblèm, ki gen zam, e k ap pike moun, k ap tire moun, k ap rache moun, de fason aske pou kreye latwoublay nan peyi a, se nou k pou moute brigad de vijilans nou, pou nou kreye yon klima de pè, yon klima de trankilite nan zòn nan, de fason aske pou tout moun ka vake okipasyon. Se sa ke m panse ke nou kapab fè. Men, si se sou kont Leta sa a nou wè la, Leta medyòk sa la, nou wè la, tout moun se medyòk, e medyòk yo ye, se nan la medyokrite y ap reyaji, ebyen, nou p ap janm soti nan yon sitiyasyon, n ap toujou kriye, n ap toujou gen pwoblèm, anyen p ap janm ka fèt. Yon X ap vini, li prale, ensi de swit, ensi de swit, pa gen anyen serye k ap regle, se nou pou asime responsablite nou fas avèk desten nou, paske desten nou se pou nou li ye, li pa nan men pèsonn moun ke nou menm avèk Bondye. Ya, nan pati sa, m dakò avè w 100 pou 100, nou rive nan yon pwen tou pou nou mete fen nan videyo a. Nan pati sa, m dakò avè w 100 pou 100, sa k pase e nou wè Leta ayisyen, otorite yo, polisye yo, kèlkeswa gwoup moun, lajistis, komisè gouvènman, se yon pakèt pwoblèm, se yon pakèt moun ki pa konn fonksyon yo. Ou pa ka bay yon ultimatum epi w kanpe la, ou kanpe la w ap tann moun, ou gen konpasyon. Pou kiyès ou gen konpasyon? E kilè y ap w ap etabli otorite? Kilè w ap etabli otorite w menm? Sa vle di, w ap wè yo di moun yo, yo fikse 3 jou mache. M t ap swiv yon episòd tou, menm nan Petyonvil la, yo te di, yo etabli y ap fè 3 jou mache, yo redui jou yo. Pa gen moun ki obsève l. Yo retounen, yo vin kanpe, yo fè mache, yo ouvri. Sa vle di ou pa gen moun k ap dirije, se chak moun dirije tèt ou. Tout moun fè sa yo vle. M ka konprann ke Leta a, li pale twòp, li pa itil anyen, paske lè w pa itil anyen, ou vin fè moun pa respekte w, ou vin pèdi valè ou, otorite ou devan lòt moun, paske lè w pa itil yo. Men, lè w pase yon lòd, epi moun vyole l, moun sa ou pa demoli l, l ap toujou fè menm dezòd la, l p ap janm respekte w antanke otorite, antanke moun li te vote pou sèvi l, pou etabli lòd e disiplin. Sa vle di, mesye, lè nou di yon bagay, fò nou fè l san konpasyon. Sa ap bon tou pou polisye nou yo, militè nou yo aprann fè koperasyon avèk lòt gwoup, lòt peyi pou nou wè kòman yo krake moun. Lè moun ap vyole lòd, y ap vyole prensip. Mwen wè n ap achte figi moun. Nou pa ka etabli anyen. M pa konn si e koupab nou twò koupab, nou konnen sa n ap fè a ki fè nou pa janm ka etabli anyen, lòd e disiplin nan peyi a. Paske, m pa wè ki moun ki sensè, ki klè lè l pase yon lòd lakay li epi yon moun vyole l, li pa peye konsekans lan. Alò, se tout sa nou te vle di, nou pa vle videyo a twò long, jan nou te di w la, se yon ti videyo tou kout n ap fè sou tèm nan, paske tèm sa yo fè moun endinye, e yo ka fè w pèdi ekilib ou nan sa w ap di, paske lè w gade w wè w gen yon peyi ki gen tout istwa sa, tout tan sa lib, li endepandan, epi nou nan faz sa, ou vin santi ou endinye. Alò, n ap kanpe la nan videyo a. E menm jan nou toujou di w la, pataje ti videyo a, fè l rive jwenn plis moun. E envite yon fanmi w, yon zanmi w al gade videyo a, pataje l avè li, abòne ak chanèl la. Se sèl fason ou ka ede nou pou nou kontinye fè deba yo. Nou swete pote pi bon deba pou ou. E ou menm tou, n ap di w pou kòmante, kòmante di sa w panse. Di nou sa w panse, ki videyo ou ta renmen nou fè tou, sou ki tèm ou ta renmen nou pale, nou fè yon deba.